anba yon djakèt m met sou mwen. Tèlman m santi fredi, gade jan m ap koukouma kò m. Mari m pa janm chita la. M ta renmen konnen sa l ap regle deyò a konsa. Li vin sot travay, olye pou l ta chita la pou nou bay blag, li prefere pati. Ebyen, m reziye mwen, men telefòn mwen pyès. Si m te gen yon zanmi m te vin la. M ta bay blag ansanm avèk li. Bon, nan fredi sa, kote w pral jwenn moun la pou bay blag? Si se moman chalè, menm sou plas la m ta ale, m ta chita, m ta pran ti plezi mwen pou m ta bay. Malerezman, m pa gen. M reziye mwen. Lavi e konsa. Lè l vini, m a pale avè l pou m wè si l a sispann bagay sa avè m. Ki moun k ap rele m la? Oh! Sista pa m cheri, kòman w ye? Ou byen, m pa tande w menm non. Ki bò w ye la, lakay ou? Tèt chaje. Ah, m pou kont mwen la wi sè mwen, m pa gen moun avè m, mari a soti, m pa konnen ki bò l fè. M pou kont mwen, si w te la, nou ta ale sou plas la, nou ta al fè yon ti chita, nou ta achte yon ti krèm nou bwè, men moman fredi l ye, m konnen w pè fredi anpil ou menm. Ou pap soti. Ah sista cheri, ou te ka vini m pou kont mwen, gad kijan m santi m sèl. Tele m ta gade, ah m pou kont mwen la, depi talè a m kouche sè mwen, m bouke kouche twòp. Oh wi, mwen menm kò m fè m mal tèlman m kouche wi. Oh sista, m tande pòt la frape ki moun sa? M leve wi, ap frape m ap gade pou m wè ki moun sa. Oh. Oh sista sa kap fèt? Talè m gon moun ki vin kote m la m ap pale avè l tande, n ap pale talè. Ou tap pale, kòman w ye? Mwen byen e ou menm? M anfòm wi. Ah ou konnen, bon ou menm ou pa antre. Moun kay ou yo te ka antre. Mwen m konnen chita m te chita. M konn sa trè byen, kòman w ye menm? Ah men nou la n ap lite. Ok. Men sa regle menm. Nou la ou konnen. Kouche dòmi. Tout bagay anfòm? Gras a Dye. Kote sosyo m? Bon kounye a la se ou pou m ta mande pou li, kouman fè se ou menm k ap mande m? Bon avè w li toujou ye, kòman m fè konnen? Ah bon. Se ou pou m ta mande pou li, se ou menm ki bon zanmi. Ou konnen patnè m li vrèman vre? Wi se bon zanmi w m konnen li ye. Bon e nou patnè vrèman men anpil bagay kounye a la. Kòman anpil bagay la? Nou vin pa tèlman alèz ankò pase. Jan pawòl la di a, pawòl mande chèz. Oh, jan m wè a prale a. Non, mèt chita, mèt chita, m pa ofri w anyen non. Bon, misye te patnè m vrèman vre men akoz gen anpil bagay misye vin ap regle, li gon pakèt zanmi. E bon, sa pa pote m byen. Zanmi? Bon m konnen misye di se ou menm ki zanmi l, li pa gen lòt zanmi ankò. Kisa w ap esplike m la? Avan, se mwen te gen kòm zanmi. E kounye a? Men kounye a, misye vin gon pakèt zanmi. E zanmi l ap frekante yo, bon. M vin wè mwen menm plas mwen pa la. Hey! Alò, m pa t ka, m pa t ka kache w, m pa t di w sa, m vin la pou m te kapab pale sa ansanm avè w. Ok. Lè w pa wè l, pou w pa konn se ansanm avè l m ye. Men kesyon m ap poze w, depi kilè l fè zanmi sa yo? Donk m pa vle pou misye vin rankontre ansanm avèk la. E misye gen yon ti dam. Sa w di m la a? Se avè l kounye a l pran plezi. Fanm menm? Pase ap pase moman ansanm avèk li. Oh, enben se pa, e pa, e pa jwèt. Byen ke m ba l konsèy, m di l konsa ke l gen madanm, li pa sipoze gen relasyon avèk yon lòt moun. So li pa tande m. Bon, se tout bagay sa ki fè ke mwen menm nou pa zanmi ankò. Ou konnen w fè m sezi la anpil. Bon. E depi w ka vin la pou di m sa, sè ke gon bagay ki pa mache vre. Paske si pa, si te gon bagay ki te mache ou pa t ap janm vin la. Pou la premyè fwa, m kapab di konsa depi m konnen Yvonel pa la ou vini la. Paske dèfwa se ansanm avè w li parèt, dèfwa tou lè l vini ou tou, lè w vini la ou toujou jwenn li la. M te vle di w sa paske m pa t ka fè w sekrè. Mèsi anpil, mèsi anpil. M byen kontan paske w demoutre m ke nan pami tout zanmi misye genyen, se ou menm sèlman ki te vrè zanmi li. Si kounye a w ka vini pou di m sa, se paske w pa renmen sa ke l ap fè a. Pa gen pwoblèm, lè l vini la m pral kwaze ansanm avèk li. Ebyen, se sa m pa rete non. Ou prale? M prale. Ou vin la menm an menm ou pa bwè? Ah, kay pou mwen, pa fatige w. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Dakò sista pa m. N ap wè. Ebyen, pa gen pwoblèm, ban m mete w deyò. Dakò. Ou mèt kite chèz la, m ap antre. Ban m ouvè pou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m kontan wè w anpil wi. Dakò sista. Yon lòt fwa. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Ah, se konsa Yvonel ye la. Konsa l ye, chak li soti, li pati al pran plezi avèk fi, avèk pil zanmi. E m ap tann li vini. Se mwen w ap pale konsa. De ou m ap pale la. Kòman se de mwen w ap pale? Wi. An, tout ou soti ou kite m la, kite m kouche la sou yon kabann, se pran plezi avèk fanm, avèk zanmi. Ou pa konnen se kòlèt ou m ta kenbe la a? Paske m vrèman fache. Kite m di w. Lè w fache, m pa ka fache. Lè m fache, ou pa ka fache. M kwè ke, m kwè ke, m kwè ke nou ansanm lontan, ou ka konprann mwen. M ka konprann ou. Nou ansanm lontan, ou ka konprann mwen. Men lè w soti, m pa soti avè w. M pa konn sa w ap regle deyò a. Bon, kite m di w, kite m di w, kite m di w, kite m di w. Si ke ou pa, si ke ou pa pran lari a, menm lè ke m pa sou, m pa konn fè sa w ap di yo, yo pa nan may mwen. Men lè w konn soti, ou pa janm di an nou soti non. Ou poko janm di cheri an nou fon ti soti la non. Annik ou vin sot travay, oubyen ou mete rad ou pati. Annik ou vin sot travay, oubyen ou mete rad ou pati. Kòman m fè konnen kisa w ap regle deyò a? M pa ka konnen. Kite m di w, kite m di w. Ou ka chita m pale avè w? Ou pral pale ansanm avè m? Chita pou m pale avè w. Se pandan se tan ke mwen menm m konn sa w ap fè deyò a, se kounye a w bezwen, kounye a w bezwen pale ansanm avè m? An menm tan tou, ou pa lari, ou pa nan lari a. Kiyès ki pou vin di w sa nan lari a? Antèn mwen branche wo. Kòman? Antèn mwen branche wo. Kote m chita la m pap pati a, antèn mwen branche wo. An vrèman? Wi. Antèn ou gen antèn? Wi. Avèk telefòn mwen la, m konn tout sa k ap pase. Vrèman? Wi. Ban m telefòn sa m pran. Telefòn nan w pran, telefòn nan e pa m ni yo pa ka pran l non. Ebyen w mèt te pran li, m ap konn tout sa w ap fè deyò a wi. M ap konnen. Ebyen antoulèka m pa nan dal pale anpil ansanm avè w. Sa w fè m ta pral regle, m al regle afè m. Ebyen pa gen pwoblèm non. M al regle afè mwen. Dakò. Lè w vle tande m nan tande m. M pa bezwen tande w ankò paske se pa lè m, se pa lè m vin konnen an, e pa lè m vin konnen an pou te, pou te bezwen esplike m. Depi tann dat ou pa t janm vle chita pale ansanm avè m, se pa kounye a pou w ap vin di pou nou chita pou nou pale, m pa bezwen pale ansanm avè w. Se afè w ap regle, ou mèt regle afè w. Lè w ka tande m nan w ap tande m. M al regle afè m pou mwen tanpri. Sa va, sa va, pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Ah, tann dat w ale nan douch sa, w te nan douch sa toujou, e benyen sa, konbyen tan w fè ladan? Non, ou konnen fò w pran ti tan. A ti fanm ou an t al benyen. Ki bò fanm sa cheri? Pa fè sa bebe, ok? Pa manyen m pou mwen tanpri. Bon, pa manyen mwen. Wi, ki moun sa? Se mwen sista. Ah bon, m ap vin ouvè pou ou. Mwen antre. Ok. Bonswa, kòman w ye? Mwen trè byen, e ou menm? Mwen byen, gras a Dye. E. Ou pap chita? Bon, konnen nou pa fè gran reta non. Men n ap fè ti chita kanmenm. Mwen chita wi. Kòman sa ye menm? Kòman sa ye menm? Ou konnen nou la. Kòman ou ye menm? Depi avan ou te fin sot la m pa wè w ankò non. Ah bon konnen pa gen tan. Ok. Men wi, kote Soso? M konn misye nan lari la. Misye ap pran plezi l la avèk madanm ni. Eeyy tèt chaje. Misye pap kite non. Ou wè sista, jan wè m di w la, si w wè misye poko vin nan lè sa yo, se plezi l ap pran a fanm ni deyò a. Tèt chaje. M te gentan pale de fanm nan deja. M te sou yon oh. Se ou menm ki kap vin bay madanm mwen tripotay sou mwen an, m pral sèvi avè w. Ou te la menn? Oh m ale. Rete! Men papa.